Nan live Toto avè Josma la, an nou swiv yon bagay ansanm avè m. M ap esplike nou li paske m pa gen tan, ou konnen m ap travay, m ap fè money. M pa gen tan edite, e fò m lage l jodi a, paske se yè swa sa fèt. Nou pa gade lè ti mesye yo envite Olivier, Steve J e lòt, ou pa wè kòman timoun yo vini yo bay love la, yo bay love la a kè, men ann gade, men al obsève kòman lè yo envite Dadou DYS ansanm avèk Rigolo a, al gade konbyen fwa kòb, èske gen kòb, a anpil kòb wi, anpil lajan, al gade konbyen fwa sa mansyone. Sa vle di ansyen moun yo toujou nan ti visye. M renmen nou, m renmen Dadou anpil, Dadou, mwah, I love you. Rigolo cheri, mwah, menm, oh, menm Blanche. M renmen nou anpil, m renmen nou amò. Men dèfwa, fò nou aprann bay love san mete lajan nan mitan. Dèfwa e lajan k ap divize nou. Dèfwa nou pa ka ini tèt nou vre paske nou pa ka manevre lajan, se lajan ki manevre nou. So nou oblije ap viv konsa. Al repanse bagay. Si, bon, al regade live la. Li tan tout, li sou tout rezo a la. Mwen m te gade live. Men li tout, yo reposte l, blogè yo reposte l. N ap gade pou nou wè konbyen fwa Dadou di konsa, ah, gen anpil lajan la wi. Rigolo fin admèt ke sa e ti mesye yo fè pi bèl show pou ane a. Epi rapidman l ap fè envestigasyon pou konnen si pa gen lajan k ap dewoule. Yo, m byen kontan se tiktokè. Men se m tèlman kontan. Se paske m ap travay, m pa bwè byè, m ap pran yon Gatorade sou non nou. Sa n ap fè a se yon bagay ki pozitif epi kanpe la, demontre yo kòman nou ka viv. Nou kapab wi, nou kapab mesye. Nou kapab gen yon gwo, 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 gwo studio. Nou piblik, nou tout bagay. M kwè nan nou. Jan de pwogram sa yo toujou, toujou pran. Kenbe la, kenbe la, se nou sou bon wout la mesye. Anpil respè, anpil respè. Fè nwit lan m pa dòmi, wè m ap travay la cheri janm wouj. Fè nwit lan m pa dòmi m ap gade ti mesye, m pa janm pran tout tan sa nan live non.